Bonjou, fanatik mwen yo, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Se yon reyèl plezi pou mwen e pou nou toujou fè ti chita pale. So, sa vrèman enpòtan pou mwen. Jounen jodi a dèske Bondye ban m opòtinite pou nou pale. So, m ap voye big up pou tout moun k ap sipòte m yo, pou tout moun ki ankouraje travay m ap fè a. So, mwen vrèman di nou mèsi. Paske san nou menm, travay sa a, li pa t ap posib. Kidonk, jodi a, mwen vrèman di nou mèsi. Chak lè nou gade yon videyo m, nou kòmante, nou like, nou pataje, sa vrèman fè m byen. Pou m ka kontinye travay, pou m pote plis konesans pou nou. Mwen vrèman kontan guys. Ok guys, e jodi a nou vin pale de yon pakèt bagay man. So, bagay yo vrèman, nou vrèman gen fristrasyon bagay k ap pase nan peyi a. E kesyon m ta renmen poze, èske ti jèn an Ayiti k ap viv yo, èske yo menm peyi Dayiti pa fèt pou yo? Èske moun ki chwazi kite peyi a, èske moun sa yo, peyi Dayiti pa fèt pou yo? Sa vrèman fè mal man, lè w ap gade man yon pakèt ti jèn k ap sibi, e gon pakèt ti jèn tou, lapolis arete yo enfo, paske fòk nou pale de tout sa yo tou. E gon pakèt ti jèn tou k ap sibi, bandi kidnape yo, pandansetan nou gon leta, nou gon leta, wòl leta li menm, li sipoze fè tout sa k depan de li pou l bay popilasyon an sekirite. Èske ti jèn yo yo menm yo pa gen chans? Poukisa tout bagay k ap pase Ayiti, tout bagay mal k ap pase, se ti jèn yo bagay mal yo plis rive? Poukisa yo pa janm fasil rive yon nèg k ap travay nan gouvènman? Poukisa yo pa janm rive yon nèg k ap travay nan leta? Poukisa bagay wrong yo pa ka rive nèg k ap gagote lajan peyi a? Poukisa se popilasyon an? Poukisa se ti jèn yo? Poukisa se ti machann yo ki plis viktim an Ayiti? Se sa m pa ka konprann. So, kòm m wè nèg yo gate peyi a, yo fè tout ti jèn anvi kite peyi a. So, yo di sa, nenpòt sa w fè sou latè, se sou latè w peye l. E konsèy m ap bay pèp la, pwochèn fwa, lè gen eleksyon, m ta swete pèp la pa al vote kowonpi sa yo ankò. M ta swete pèp la byen dispoze pou yo vote yon lidè, yon lidè ki gen vizyon, yon lidè k ap fè tout sa k depan de li pou l retire Ayiti nan kriz li ye a. Se sa nou ta swete. Paske jèn yo vrèman pa gen chans Ayiti. Gon pakèt ti jèn ki gen talan, so nèg yo fon fason kanmenm pou yo bòykote nèg yo, pou yo kidnape nèg yo, pou yo mete yo nan prizon enfo. Yow, bagay yo vrèman, vrèman, vrèman dwòl man. Bagay yo vrèman, nou vrèman gen fristrasyon man. Mwen menm m s on ti jèn tou. M s on ti jèn. Majorite nan nou nou viktim de sa k ap pase yo. E sa m plis renmen an, Ariel Henry chita sou gwo fòtèy li. Tout sa k pase yo, ayy. Sa pa di anyen pou misye non. Sa pa di anyen pou misye menn. Misye alèz. Pandansetan, se wè y wè yo mete y kote y ye a. M panse kòmsi si se yon gwo lidè ou te ye, si se yon lidè ki gen vizyon pou Ayiti, m panse ou te ka fè yon fason pou ede Ayiti, sitou nan ensekirite a. Se vre bagay yo difisil, men omwen 50 pousan pou ta ede Ayiti nan ensekirite a. Monchè, bagay yo vrèman dwòl men. Èske se jèn yo? Èske Desalin li menm, lè kòmsi li t ap goumen pou peyi sa, èske li pa t goumen pou ti jèn yo? Èske li pa t goumen pou lajenès? Mwen menm, sa m ta renmen, se pou yo eseye mete yon jèn dirije peyi a tou. Mwen e sa m ta renmen. Nou pran twòp granmoun. Granmoun yo kounye a se pa anyen y ap regle. Granmoun yo pa gen kapasite vrèman. Nou bòykote ti jèn yo twòp nan Leta. Se sa k fè m te kapab di w Ayiti ap mal pase nan moman. So nou p ap di granmoun yo echwe non. Men, menm jan nou p ap di granmoun yo echwe, se menm jan tou nou pa ka di jèn yo echwe tou, paske jèn y al lekòl, jèn yo aprann, gen jèn, m te kapab di w ki konpetan, men poukisa nou pa eseye ansanm avèk jèn ki gen 25, nou ka eseye avèk jèn ki gen 30 an tou. M ta swete tout bagay sa yo chanje. Paske gen yon pakèt jèn ki pa ka pale, mwen menm m chwazi pale nan plas yo. E m swete moun k ap gade videyo sa, pou nou pran konsyans. Se vre Leta pa bon. M te kapab di w se Ayiti, se nou menm ki fè Ayiti pa bon. Men fò nou pran konsyans tou. Fò nou met tèt nou ansanm pou nou dirije Ayiti, pou nou mete Ayiti, pou nou mennen Ayiti sur le plan de développement, paske nou bezwen sa, nou soufri twòp.